Bonsoir tout moun, isi Pat Joe Pigeon, l'homme le plus jeune depuis en Floride. Nou konnen, depi gen yon bagay k ap fè aktyalite a, Pat Joe toujou la pou l pote tout detay, tout sa nou dwe konnen. Antouka, premye bagay m ap di nou, fanmi Roody an difikilte, y ap resevwa dè menas pa telefòn, gen dè tèks, gen dè apèl. Gen moun ki fache, gen moun ki di ke Leta chwazi Roody Roodboy kòm yon atis pèpè, yon atis pou voye yon vye mesaj ale pou Leta ka fè kòb. E nou konnen gen yon bagay de 62 milyon de dola k ap pale. E yo di ke Leta ayisyen mete ansanm a Roody Roodboy pou Leta ka fè kòb la. Mezanmi, e bagay la kòmanse vire, e bagay la pa menm jan ankò. E nou konnen byen Roody malad vrèman, e sa pa gen manti ladann, paske antouraj Roody, tout moun ki te bò kote misye, moun sa yo malad, nou ka pale de Osval, nou ka pale de anpil nèg ki nan Original H, gen nèg ki malad, gen pwomotè de Paris ki malad. M panse ke la, pa gen manti la sa, Roody Roodboy malad aprè vwayaj li, li te fè Paris. Men, antre an Ayiti, e depi a layewopò, gen moun ki di Roody pa t anfòm lè yo fè ti premye tès yo fè pou li a, te gen yon fyèv, men Leta pa t kenbe l, ou konnen se yon atis, yo kite l al lakay li, se la Leta a fè gwo erè a, e se la Leta a fè gwo, gwo erè a, pa t dwe kite misye al lakay li. Jodi a, tout fanmi an an karantèn, nou ka di madanm, pitit misye, manman madanm misye, ki ap resevwa anpil menas, ki santi ke yo pa an sekirite jodi a, gen moun ki vle mete dife nan kay yo, gen moun ki ap chèche konn kote yo rete pou menase yo. Madanm nan gen de mesaj l ap resevwa ki di ke se kòb, se afè kòb y ap jere, Roody Roodboy pa malad. Nou menm nou konnen ke atis la malad. Gen videyo k ap sikile, gen yon ansyen videyo ki fèt an depi anpil tan k ap sikile, gen anpil moun k ap pataje l, ki di ke atis la di l anfòm. Videyo sa a se yon fake videyo, se yon videyo ki te la deja. Atis la anfòm, atis la an sekirite, men pi gwo pwoblèm nan jodi a, se Leta ayisyen kenbe telefòn Roody Roodboy, misye pa gen aksè avèk telefòn. Gen zanmi ki ap ekri, gen moun, fanmi, gen fanatik k ap ekri Roody Roodboy, yo pa ka jwenn Roody Roodboy paske Leta ayisyen chwazi kenbe telefòn mesye a. Antouka, èske Leta ayisyen gen dwa sa a? Mwen menm, pou mwen menm, non. E m panse sa a se yon vyolasyon. Moun yo vyole dwa Roody Roodboy, paske yon atis se yon moun ki malad, ki se pa yon moun nou kidnape, se pa yon moun ki fè krim, se pa yon moun nou kidnape. Moun nan gen dwa a telefòn ni pou li pale ak moun li vle, paske li gen yon maladi, maladi a se prèske tout moun ki gen l, gen anpil moun ki gen kowonaviris k ap pale nan telefòn a fanmi yo ki gen dwa sa a nan Etazini. M pa wè rezon pou Leta ayisyen chwazi kenbe nimewo, kenbe telefòn atis la pou atis la pa gen aksè ak moun deyò. Sa a se pi gwo pwoblèm ke m genyen avèk afè Roody a, se Leta ayisyen ki kenbe telefòn misye. Si w bezwen misye la, se madanm misye senpleman w ka rele pou jwenn enfòmasyon. E madanm nan tou, li pè pran telefòn li paske l ap resevwa menas jodi a. E n ap di moun yo, Ayisyen, se yon maladi ki vrè, e gen anpil moun ki gen kowona, nou menm se pwoteje tèt nou, lave men nou, pi gwo solisyon an se rete lakay nou. Pi gwo solisyon an se rete lakay nou. Antouka, se te Patcho Picho, l'homme le plus chaud depuis en Floride. N ap mande tout moun abòne avèk chanèl sa a pou nou pote plis enfòmasyon. Se yon dosye n ap swiv, paske se yon dosye ki danje nan peyi Dayiti, paske lè w gen de moun ki pa konprann kisa maladi a ye, e Leta a li menm li fèb, li pa ka jere sa. Antouka, mèsi a tout moun. Patcho Picho, mwen renmen nou anpil. Fè atansyon.